Mesye, ban m ban nou yon blag. Pase patnè m nou ye, sa k rive m nan m konnen nou p ap trip sou mwen, menm si m konnen se te ka nou ri m non mesye. Mesye, nou te jou m gen randevou ak yon ti dam mesye. Se pou la premyè fwa depi m konnen m ap fè zanmi fi, m rankontre yon demwazèl ki bèl konsa, yon ti bagay byen fòme. Kisa nou konnen m fè? Mesye, m ale nan yon famasi, dènye modèl konprime w konnen k ka bay sèvis koko w la. Èske konprime sou moun yo la menm? Men misye ki t ap trip sou mwen. Men, yon bagay m ap di w, kisa k pase w apre sa lè w fin bwè konprime a? Yo, m fin bwè konprime a. M rele fanm lan, telefòn ap sone, m pa konnen si se, m pa ka di w anyen menm. Wi fout! Men èske fanm nan pa pran apèl la o? Si l te pran apèl la, m t ap konn sa m fè baz. M fin rive yon lè m about mesye. Sa w fè? Bon kisa m fè? M pran glas, pase glas, kouche sou. Men papa! Si se ou menm kisa w t ap fè? Mwen menm? Wi. M pa pran konprime non mwen menm. Si se ou menm kisa w t ap fè? Bon, m t ap soti, m t ap al yon lòt kote monchè. Ki lòt kote w t ap ale? Bon, m t ap al nan. Avè di w t ap soti ak pantalon w. Bon, m t ap oblije fè l paske bon, imajine ou pa konnen li te ka tiye w menm. Mesye, m manke mouri. Bon, pandan n ap di sa, mesye, gon bèl ti fanm. Bebe, silvouplè, sa m ka nan minit? Mesye, eskize m wi, mesye. Degaje w, papa. Sa k gen la, cheri? Ay, sa k gen la, papa? Anfòm? M kontan wè w. Konnen depi lè w parèt anba m ap gade w, m wè w briye tankou s on etwal. E objektif mwen, se rive sou ou. Pase ou gen yon bagay nan ou, m jis ta renmen ou pataje l ansanm avè m. Mwen se Dave. Avan tou, kòman w rele? Mwen rele Darline. Darline. Non an al ansanm avè w. Jan non an bèl la konsa w bèl tou. Ou pa gen mari? Non. Ou serye? Wi. Sèke nan lè sa la, e mwen k mari w? Ya, m panse. Sa vle di m ap jwe wòl gadyen la. Keseswa sa k vini an, m ap defann. Si yo konn vin lakay la menm, m pa janm konn kote mesye fi a deplase nan kay la menm, m pa konn kote l ale, m pa konn sa sa vle di menm. Hein? M pa konprann sa sa vle di. Ou pa madanm ou, ou gen madanm ou nan kay pou w ap chèche l pou w ap. Ey cheri. Zanmi. Talè, talè, talè. Yo, blòdè m. Ou pa respekte moun menm non menn. E pa anyen non. Kiyès misye ye? Kòman e pa anyen an? Non, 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 non. M kite w lakay la m deplase kounya. My man. Yo. Kijan de enfòmasyon? Bon mwen anbrasad nèg la yon telefòn nan men. Zanmi m, frè m. Sa k pase w zanmi? Ou vle di konn sa k pase m? M pa konn sa w ap di a. M vin dèyè madanm mwen, jan nou kanpe ap pale avè l, sa w ye pou li menm? Yo, zanmi, fè bak. Gade w kaka. M bezwen, zanmi ban m madanm mwen. Patnè ban m, zanmi, ban m madanm mwen. Mesye, sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Mesye, mesye. Pa gen pwoblèm menm non papa. Sa k pase? Sa k pase? N ap kwaze, tande zanmi. N ap kwaze menm menm. Ou pa respekte moun non menm ditou. Ou menm, ou mèt touye Cheri, pa fè sa. E pa anyen serye non. Kiyès misye ye? Ou mèt touye tama ou la. Non, misye te di. N ap kwaze. Yo, blòdè m, fò w aprann respekte moun menn. Patnè m di w n ap kwaze. Anben pa gen pwoblèm my man. M ap tann ou. Yo. Sa k pase la? Shit man, fuck Sa k pase la menm? Sa k pase? Oh manman, ou sa k m pa marye ak 9 Ou wè pwoblèm nan? Mwen sa m t ap fè misye? Tande, tande, tande. Zanmi m. Ou wè pwoblèm nan? M di w bwè grenn sou moun lan la, gade kote l ap mennen. Zanmi m tande. Yon bèl demwazèl konsa, pa t kesyon de bwè grenn sou moun lan. Pa gon nèg k ap yon bèl bebe konsa ou pa rele l. M kapab konprann sa men pero ou pa mande si fi a gen mari menm. Li di m li pa gen mari menn. Yo, kyèt man, shit, fuck them. M regrèt zam mwen pa sou mwen mesye. M wè sa m t ap fè misye. Ki bagay zam misye ap pale la? Yo, mwen kwè m t ap fann sèvo misye. Ou pral touye yon nèg pou fanm? M p ap tiye l pou fanm, men fò misye respekte moun baz. Si nèg la just parèt. Madanm nèg la, madanm li kontre avè w. Li gen non sou li? Gran istwa.